Chelsea Pastor, mwen pral fè senkyèm ane fondamantal, laj mwen se 11 an. Ou menm, kòman w rele? Mwen rele Bébé Kerlandy, mwen pral fè katriyèm ane, laj mwen se 10 an. Mèsi. Mèsi. Entènèt la bay pwoblèm. Pran backup la mwen menm pito. Ok, Dede Woodker Landy. Entènèt la t ap bay pwoblèm. N ap kontinye. Ou menm jènjan, kòman w rele? Non pa m se Joseph Kalidenchi, m pral fè sizyèm ane, laj mwen se 13 an. Mèsi. Mèsi. E ou menm, bèl demwazèl, kòman w rele? Mwen rele Faïcha Beauzé, Faïcha Beaucé, m ap fè katriyèm ane, laj mwen se 10 an. Mèsi. E ou menm, jènjan, kòman w rele? Mwen rele Monfort Fride, mwen rele Monfort Fridenson, m pral fè katriyèm ane fondamantal, laj mwen se 12 an. Mèsi. E nou sot tande, nou sot tande entènèt la bay pwoblèm. Entènèt la bay pwoblèm. Ok, byen ke entènèt la ap on ti jan deranje nou la. E pou nou kòmanse, jan m te pale, m te fè ti rale sou edikasyon an. Nou tout, nou pral koute vwa timoun yo ki pral pale sou sijè edikasyon an. E Bitchelson, pou mwen kòmanse, m ap kòmanse avèk Montfort Fridenson. Fridenson, antanke timoun, e nou konnen nou tout timoun ki la, nou se timoun ki ale lekòl. Men ou menm antanke timoun, mwen ta renmen konnen se ki enpòtans lekòl genyen pou ou? Pou mwen, lekòl gen anpil enpòtans. Si e pa t lekòl, m pa t ap konn li, m pa t ap konn ekri non m, e m pa t ap janm eklere. Waw! Fridenson pa t ap eklere jan l eklere jodi a si se pa t lekòl. Felisitasyon, Fridenson. E ou menm, matmwazèl Faïcha, e ki enpòtans lekòl gen pou ou jodi a? Pou mwen, lekòl gen anpil enpòtans. Li fè m konn li, li fè m konn ekri non m. Mèsi, mèsi. Mèsi bokou. Kalou Denchi, e ou menm, ki enpòtans lekòl gen pou ou jodi a? Se pa gras a lekòl m pa ta konn ekri. Menm si yon biwo pou yo ta voye m al ekri non m, m t ap ka siyen. Se gras a lekòl. Waw! Waw! Entènèt mwen ap ban m pwoblèm. Kalou Denchi di se gras a lekòl ki ka fè jodi a, li ka siyen sou yon biwo, si toutfwa yo ta voye l al siyen. Felisitasyon Kalou Denchi. E n ap kontinye avèk matmwazèl Dede. E ou menm Dede, se ki enpòtans lekòl gen pou ou jodi a? Pou mwen, lekòl gen anpil valè. Si se pa t lekòl, mwen pa t ap konn li, mwen pa t ap konn etidye konsa. Felisitasyon! Si se pa t gras a lekòl, li pa t ap ka etidye leson l. Bravo Dede, bravo. E n ap kontinye avèk Bitchelson. E pou ou Bitchelson, ki enpòtans lekòl genyen pou ou? Pou mwen, lekòl gen anpil valè. Si se pa t lekòl, mwen pa t ap konn ekri e mwen pa t ap konn ekri non m. Ou pa t ap konn ekri non w. Bravo, bravo, bravo timoun an nou. Moun. M konnen vi a sitiyasyon kèk paran ann Ayiti, e pafwa kondisyon lavi a konn mennen paran yo nan kèk moman difisil kote yo konn pa gen ase de mwayen. Èske pa aza, antanke timoun, sa konn rive nou ale lekòl san lajan, san manje? M ap byen kontan tande Fridenson. N ap kòmanse avèk Fridenson. Èske sa rive deja, Fridenson? Wi, mwen konn ale lekòl san lajan, san manje, si aprann mwen bezwen al aprann. Waw! Waw! Se aprann li bezwen al aprann. Dènye mo a. Malgre li konn al lekòl san lajan, san manje. Se aprann li bezwen al aprann. Gwo felisitasyon. E ou menm Faïcha, èske sa konn rive ou ale lekòl san lajan, san manje? Wi, m konn ale lekòl san manje, men m konn gen lajan. Lè m al achte nan rekreyasyon, m fin manje, m al ekri nòt yo. Ok. E menm kesyon pou ou, Carl-Ludenchi. Èske pafwa antanke timoun, ou konn ale lekòl san lajan, san manje? Wi, gen de pafwa. Wi, gen de pafwa, yo pa konn fout manje, gen de pafwa yo ban m lajan. Ok. Mèsi, Carl-Ludenchi. Entènèt la ap fè m mal pase. Entènèt la ap ban m pwoblèm. Yo di m fè yon ti tann. Entènèt la ap ban m pwoblèm. E èske sa konn rive de menm pou ou tou, Dede Wout Kelandi, kote ou ale lekòl san lajan, san manje? Wi, sa konn rive m, mwen konn al lekòl san lajan, san manje. Ok, mèsi. Mèsi. N ap pase avèk Bitchelson. Bitchelson, menm kesyon pou ou. Antanke timoun, èske sa konn rive w ale lekòl san lajan, san manje? Wi, gen de pafwa mwen ale san lajan, san manje. Lè konsa, mèt la bay resitasyon tab, mwen chita nan klas la, m ap etidye. Waw! Di, vi a sitiyasyon paran yo, byenke yo se timoun ki renmen lekòl, paske yo konnen lekòl gen yon pakèt enpòtans pou yo, men malgre tou, yo jwenn de difikilte nan edikasyon an. Kèk nan difikilte sa yo se ale lekòl san lajan, san manje. Pafwa, kondisyon yo pa reyini pou yo. Lè yo ale lekòl san lajan, san manje, yo di se aprann yo bezwen aprann. Genyen malgre yo grangou, yo pran leswen e letan, nan moman ke yo grangou a, olye pou yo ta dekouraje, se pwofesè ki bay nòt yo, yo pran kaye yo, se moman yo pran kaye yo, e pou yo pran nòt pwofesè yo ap bay yo. E gwo felisitasyon a nou chak ki la timoun, pou gwo efò nou akòde avèk edikasyon, pou enpòtans nou bay edikasyon nan sosyete a. E n ap kontinye avèk emisyon nou. Nou ap fè ti pale avèk timoun yo toujou. Nou pral pale avèk Fridenson ankò. Nou pral konnen a Fridenson, n ap pral mande Fridenson, malgre tout peripesi sa yo, malgre li pa gen mwayen pafwa pou li manje lè li ale lekòl. Fridenson, malgre tout peripesi sa yo, m ta renmen konnen, e kijan ou santi w pafwa lè sitiyasyon sa yo rive, kote w ale lekòl san lajan, san manje? Kòman w konn santi w? Paske nou konnen nan rekreyasyon, gen timoun se moman pou yo jwe, gen timoun se moman pou y al fè jwèt avèk ti zanmi yo. E ou menm, nan moman rekreyasyon w konn santi w grangou, kisa w konn fè? Ki reyaksyon w konn genyen? Lè m ale lekòl san lajan, san manje, lè m grangou, depi m jwenn timoun pou m fè jwèt, grangou a pase. Depi w jwenn timoun pou fè jwèt, grangou a pase? Wi. Oh my God! E ou menm, Faïcha? E ou di pafwa ou ale lekòl, pafwa lè w pa manje, ou gen lajan. Se sa? Wi. E lè ou gen lajan, kisa ou menm ou konn fè avèk kòb pa w la? M al achte ansanm avè l manje. M al achte ansanm avè l manje, epi lè m fin manje, m kopye nòt yo. Ok. Lè w fin manje ou menm, ou kopye nòt yo. Sa vle di ou menm, e se sa ke ou fè. E ou menm Kalloudenchi, lè w ale lekòl, m pèdi live lan. Telefòn nan fèmen. N ap kontinye. W ap gen sa pou abitid. E ou menm, Loudenchi? Ey, plwaye kapèt la mwen an atandan. Ey, vin plwaye kapèt la. Tètè! Lè ou ale, sa w konn fè avèk lajan sa a? Lè konsa, m al achte, lè m fin manje, epi tou gen lòt timoun yo, lè y ap fè ti kouri, lè konsa m al kouri avè yo, m al fè ti kouri avè yo. Felisitasyon! Dede Woodkerlandy, menm kesyon pou ou. Lè ou ale lekòl ou menm ou di m w ale lekòl san lajan, san manje. Nan moman yo bay rekreyasyon, e kòman ou konn santi w? Ki jan de reyaksyon ou konn genyen? Lè konsa, mwen rete anndan klas la ak madam nan. Lè m fin ekri bagay yo, devwa yo, aprè sa. Menm kesyon pou ou, Bitchelson. E ki reyaksyon ou konn genyen lè ou rive nan rekreyasyon pafwa, tout timoun pral manje, timoun ki gen lajan yo, ou menm ou pa gen lajan nan moman, ki jan de reyaksyon ou konn genyen? Lè mwen grangou lè konsa, lè mwen grangou lè konsa, mwen fache, mwen pa konn moun. Ok, e nou tande chak timoun ki la, se kòman reyaksyon yo ye, malgre yo grangou, malgre yo pa manje, yo ale lekòl malgre tou, yo pran nòt malgre tou, yo etidye leson yo malgre tou. E pou nou kontinye, pou nou kontinye avèk kesyon nou yo, e difè ke nou ap fè tout sakrifis sa, nou bay lekòl tout valè sa, m ta renmen konnen antanke timoun, kisa nou ta renmen vin ye demen si Dye ve? M ap kòmanse avèk Fridenson. Kisa w ta renmen vin ye, Fridenson, demen? Demen mwen ta renmen vin yon medsen. Felisitasyon! E ou menm Faïcha, kisa w ta renmen vin ye demen? Demen m ta renmen vin yon pwofesè. Oh! E ou menm Kaloudenchi, kisa w ta renmen vin ye demen? Demen m ta renmen vin yon avoka. Dede Woodkerlandy, kisa w ta renmen vin ye demen? Demen m ta renmen vin yon direktris. E ou menm Bitchelson, kisa w ta renmen vin ye demen? Demen m ta renmen vin yon enjenyè. Felisitasyon timoun a nou chak ki la. Gwo bravo pou nou, paske nou gen yon rèv. Depi yon moun gen yon rèv, depi yon moun gen yon objektif, objektif la l ap reyalize demen kanmenm. N ap ankouraje nou pou nou kontinye sou menm lanse a. E dènye kesyon m ta renmen poze nou, antanke timoun, ki mesaj nou ta renmen voye bay chak timoun ki pa renmen ale lekòl? Fridenson, ki mesaj ou ta renmen voye bay yon timoun, paran l ap fè efò pou voye l lekòl, men li menm li pa renmen ale lekòl? M ap di timoun jodi se granmoun demen, timoun toujou ale lekòl pou n ka vin yon moun nan sosyete a. Felisitasyon! E ou menm Faïcha, ki mesaj ou t ap voye bay timoun ki pa renmen ale lekòl? Timoun, renmen ale lekòl. Si demen yo ba nou ekri non nou pou n kapab ekri l. Mèsi. E ou menm Kal Loudenchi, se ki mesaj ou t ap voye bay timoun ki pa renmen al lekòl? M t ap di menm si pafwa nou soufri, nou soufri lekòl, lekòl se chemen delivrans nou. Se fè efò timoun pou nou ale lekòl. Felisitasyon! E ou Woodkerlandy, ki mesaj ou ta renmen voye bay timoun ki pa renmen ale lekòl yo? M t ap di timoun fòk nou ale lekòl pou nou te ka aprann yon bagay demen. Felisitasyon! Mesye Jèn Jan Bitchelson, e ou menm, ki mesaj ou ta renmen voye ale? M ap di timoun menm jan avè m yo, ale lekòl, pa dekouraje lekòl paske demen y ap jwenn yon bagay pou yo fè lekòl. Mèsi, mèsi, mèsi mil fwa timoun. Mèsi pou kouraj nou, mèsi pou efò nou. E m sonje nou te aprann yon ti chante nan fondasyon an ki kapab bay timoun yo direksyon. E èske nou sonje ti chante sa, timoun? Wi! Ti chante sa ki pale sou edikasyon. Èske nou kapab chante l ansanm? Konsa n ap voye yon mesaj bay tout timoun ki pa renmen ale lekòl, pou nou ka ankouraje yo ale lekòl, e tout timoun ki renmen ale lekòl yo, pou yo kontinye renmen lekòl, konsa demen si Dye ve, pou yo kapab aprann ekri non yo jan nou di a, pou yo kapab vin yon moun enpòtan nan sosyete a. An nou chante l ansanm, aprè, 2, 3, 4, ann bat men nou, 2, 3. Edikasyon se kle a, edikasyon se pouvwa nou, edikasyon se wout la, edikasyon se siksè nou, edi, edi, edikasyon, edikasyon se kle a. Edikasyon, edikasyon se kle a. Edikasyon se kle a, edikasyon se pouvwa nou, edikasyon se wout la, edikasyon se siksè nou, edi, edi, edikasyon, edikasyon se kle a. Edikasyon, edikasyon se kle a. Mwen vle ale lekòl pou mwen vin yon medsen. Mwen vle ale lekòl pou mwen vin yon pwofesè. Mwen vle ale lekòl pou mwen vin yon avoka. Edi, edi, edikasyon, edikasyon se kle a. Edikasyon, edikasyon se kle a. Mwen vle ale lekòl pou mwen vin yon direktris. Mwen vle ale lekòl pou mwen vin yon enjenyè. Edi, edi, edikasyon, edikasyon se kle a. Edikasyon, edikasyon se kle a. Edikasyon se kle a. Edikasyon se pouvwa nou. Edikasyon se wout la. Edikasyon se siksè nou. Edi, edi, edikasyon, edikasyon se kle a. Edikasyon, edikasyon se kle a. Timoun, bat yon gwo bravo pou tèt nou. M vrèman kontan, m vrèman apresye moman. Kounye a nou pral rive nan moman kote nou pral degiste yon ti ji ansanm avèk mwen. E yon fason e pou nou kapab fè yon ti goute. Paske nou konnen nan Fondation d'encadrement d'aide aux enfants, se yon plezi pou nou toujou ansanm avèk tout timoun. Se yon plezi pou nou pran le tan e le swen ansanm avèk timoun yo pou nou pase tout ti tan nou ansanm. E nou pral bwè yon ti ji ansanm, n ap fè yon ti tann.